Aprann pran fanm ki sanble nou, aprann chwazi nimewo pye nou. Ou pa ka pran fanm pou pa ka pase lòd, paske se ou menm ki gason an. Sèl mòpyon ki chèf pwèl li ki kapab dirije l. Lè w pran yon fanm ki chaje besti, kèlkeswa desizyon w pran nan relasyon an li pa ka pase. Paske sa w di a, li pote l nan baz, ou pa ka pran yon fanm tout espwa paran l se sou li. Se li k ap bay manje, se li k ap peye kay, tout espwa fanmi l sou ti po devan l. Gen fanm se taye w ka taye sa. Ou pa ka pran yon fanm ki ap mande w tout jounen, malgre li wè w pa genyen, li kole la. Lè w poko gen lajan, fanm souvan pa respekte w. Yo fè sa yo vle, y al kote yo vle, yo pran desizyon ke yo vle. Pran moun k ap respekte w, k ap soumiz devan w, ki ap obeyi ansanm avè w. Paske obeyisans vo plis ke sakrifis. Gen fanm, otomatikman ke w frekante l, w ap fè vi w ap pase mizè, w ap fè sik, w ap fè tansyon, w ap fè tout maladi paske l ap fè w fè kòlè tout jounen. Gen fanm, se pierre d'achoppement ke yo ye. Yo pa ba w regle anyen pou yo, se sèl tèt li li wè. Li mande w tout sa l kapab, pa kont li p ap rete ansanm.